Konsa m santi m an tristès, lavi m san sans. M pa wè kisa pou m fè. Travay pa ofri moun anyen, ou mèt dèyè a travay ou pa ka jwenn travay. Se pa vre? Kòm yo te mete m lekòl se pou m te ka gen lespri. M konn sa m pral fè wi. Kay la kay la laj anpil. M pral dekoupe l. Swa m fè yon legliz oubyen m fè yon bati ladan. Se sa m ap fè wi. Kòm m gon pap nan malèz avè l, li ka ban m yon ide, ban m rele misye pou m wè si m jwenn li pou li ban m yon ide. Konprann? Yo, zanmi m sa k ap fèt? Ou anfòm menn? Kote w ye la? Ou lakay ou? An ok, men m sou plas la menm, vin kote m bezwen w baz. M bezwen w, m sou plas la, vin kote m. Ki ap rele m sou plas la menm, m pa konn sa l fè. E m pa wè nan ki pozisyon misye ye. Fò w parèt toujou, m ap tann misye la pou mwen ki ide y ap ban m lè y ap vini menn. Non, mwen te mache mache. Oh yo, sa k ap fèt menn? Sa k genyen? Chè bay se pa, pou dat m kanpe la m wè m rele w mwen m pa janm jwenn ou menn. Sa k ap pase? La kounya m gentan chache sou plas la, m pa wè ki kote m te ka wè w, sa k genyen? Monchè baz m rele w la, yon ide m bezwen pataje avè w menn. Pale la. Monchè nan lavi m santi lavi m san sans menn. Monchè m gen 2 opsyon nan tèt mwen la baz. Ou konn kay la kay la laj anpil. Anben frè m, lavi a se pou bay sans wi frè m. Jenn gason yo pa ka ret chita sou kont moun Ou konn kay la kay la laj anpil. M vle dekoupe l, m vle fè yon legliz ladan l oubyen yon badji. Legliz? M ta renmen pou ban m yon ide ant legliz la oubyen badji a, sa w wè k ap ban m plis kòb. Kiyès ladan w santi w ka fè pi byen? Non ou menm k ap pral di m, se yon ide m mande w, di m. Se w ki di non se ide sijè menn, san sans. Ou gen foli pastè, ou gen foli bòkò. Mwen tande sa m pa ka di kisa pou gade la. Ou pa gen yon egzat. Yon ide m mande w kouzen w pa kapab, dja kite y. N ap rantre nan yon lòt sijè, m ap rele yon lòt zanmi m ya ban m yon ide. Anben fè bòkò kot fini. Anben bagay bagay. Men baz men sa ki ban m pwoblèm nan men. M pa konn lòt jou men. M pran yon kòd pou m al tiye tèt mwen men. Pandan m pran kòd la m fin plante men. M pral mete l nan tèt mwen. Poukisa w pa t fè l? Tande m ap pale w ou pa menm tann koute sa m ap di w la baz. Pandan m pral met kòd la nan tèt mwen, ou pa tande kòd la pa pran kriye baz. Kòd la pran kriye baz. Kòman goumen an menn? Kòd la pran kriye, pandan kòd la pran kriye. Kounye a lè m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa kòd la ap kriye? Kòd la di konsa, si m ta toufe tèt mwen ansanm avè l, lapolis ta parèt, y ap retire l kòm, y ap retire l kòm pi gwo kriminèl paske pou krim sa l fè a menn. Kòd la pran kriye pou sa wi menn. Ya mwen map pati wi frè. Yo fil pou mwen wi nèg. E nou pa gen moun, nou pa gen moun nan lòt peyi, mwen yo fil pou mwen wòs. Woy, bon yo di si m gen kat elektoral men ya fil pou mwen la bòs. Tande w tande la baz m Ayiti. Bourik ou ye? Kòman batistè a? Non pou mwen ou frè men. Nan lavi a menm dèfwa yon nèg ou pa yon nèg egrèt. Pa janm di poukisa li di li egrèt. Ou konn lòt jou menm, m ale anba lavil la menm. Tande, m al sou plas la, m al pran ti detant. Lè m rive bòs, m kwaze avè yon limenna. Lè m kwaze avè limenna, epi m di dja. Epi menm, nou pale, pale, m negosye. Mwen fè yon vye kraze. M pa t gentan mache, m pa mache a sosèt, m pa mache avè anyen. M di jan li pase, li pase. E lè m rive anndan otèl la bòs, m jwenn manzè gen 4 zago wi baz. Annik vire m vire do m, m jwenn manzè gen 4 zago wi baz. 2 zago bourik, 3, 2 bout lòt zago, zago kochon nèg fanm. Ah m pa baz. M kouri baz. Ou gen 2 zago, si te fè yon met 2 zago tou ou menm, ou te ka 8 zago. Kòman 8 zago a? Zago pou zago. Bèt m ye? E li menm sa li pa moun, e pa moun te kwaze. Yow, ou poko konn sa k ap fèt la menn. Yo di mond lan vire, li vire tèt anba vre wi nèg. Bay bò li. Ou konn avanse. Bay nan yon fanm la, moun gaye. Non, men kote. Ti kòb sòl an, 100 000 pèsòn mache machin, mwen tout nèg moun sa. Ou ka bay moun sa yo? Ah, ah. Bay di yo. Lè fin achte machin nan, yo konn fè kòman di a, lè m moute machin nan, men sèt machin nan. Ki sa fè, ou rele madanm mwen pou vin, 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 vin nan ajans lan. Moun ay pran plezi, moun ay nan plaj. Frè, an men bouret kraze konn ap travay nan konstriksyon lè a. Non, ou achte yon machin ki tounen bouret, kòman li tounen bouret la? Machin ki tounen bouret? Sa m konnen. E kote w jwenn bagay sa? Si madanm mwen vini, m ta pran tou frè m. Yon bouret w ay dèyè pou w ay leve siman w sinon. Machin, machin tou nèf machin ayòs la. Lè m moute, m fin esans pou eleve, nèg la di mwen bouret pa la konsa. Yo! Lòt jou, m ay nan kan. Lè m rive nan kan, bòs, tonbe kokoye. Mwen rete kokoye. E lè m rive nan vil kokoye a, m kwaze yon pye zaboka. Zaboka. Mesye, yon sitiyasyon m ap viv. Yon sitiyasyon m ap viv. Non, mesye, gon sitiyasyon w ap viv, mesye. Fò w imajine w, e pa sèl kou ta pou nou menm. E pa sèl wòch la m ta pote. M pa konnen menm. M ap vini nan wout la. Sa n ap pase? M pral travèse yon polis kouche. Oh, lè m gade polis kouche a, e kanpe mesye la arete m. Mesye, polis kouche arete m. M pral, yo, lè yo arete m kounya m kanpe m sezi m pa gen kòb. Yo, ou wè sa, yo, ou wè sa k te nan men m nan? S on bòz ki te nan men m. Epi, menm kote m ba chèf yon kou, m ba chèf la yon, li fimen. Lè li kòmanse sou. Talè, talè. Non Badjo te ye? Polis, ou ap monte polis kouche, polis kouche. Polis kouche a kanpe la arete m, mesye, nou sitiyasyon. Kounya la, m fimen, fimen, m fimen, e m te gon ti kòb nan men m, m negosye, san konn polis kouche a, m kouche ankò epi li fè m travèse.